Hello bonswa zanmi m yo kòman nou ye se Antonia k retounen avèk yon bèl ti videyo pou nou jodi a videyo m pote pou nou jodi a se yon pizza m pral montre nou kòman mwen fè pizza epi m ap tou pwofite di tout zanmi m yo k ap gade videyo sa jodi a pou nou kòmante videyo a like videyo a epi abòne fè yon fanmi w yon zanmi w Pataje videyo a avèk tout zanmi w, tout fanmi w pou yo kapab wè kòman mwen prepare yon pizza. Byen gou, byen rapid. Ok, sa mwen gentan mouye farin nan. Mwen pran yon tas farin edmi. Mwen ajoute poud elevasyon ladan. Epi mwen ajoute sik, epi sèl. Epi mwen mete 2 bouchon lwil doliv ladan. Apre sa, mwen ajoute yon tas dlo. Eskize. Yon tas dlo. Epi mwen byen melanje farin nan. Byen manivre farin nan, mwen melanje l. Kounye a men rezilta farin nan. Farin nan, kounye a mwen ap depoze l yon kote pou 5 minit. Apre sa, m ap retounen pou m montre nou kòman m ap prepare pizza. Dakò.